Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè w pral gade ti videyo sa. Enben, jodi a mwen vini avèk nouvèl videyo sa pou nou, pou m enfòme nou de dam sa ke nou ap gade sou videyo a, li pa lòt moun ke Jennifer Lopez, wi. Jennifer Lopez, jodi a, k ap fete 54 an. E pou 54 an li, li deside fè foto an bikini oubyen an teni seksi. Bèl fanm sa, byen anfòm sa w ap gade la, byen bonbe an, enben, jodi a fè l 54 an, e se foto sa yo ke li chwazi fè pou l kapab fete 54 an. Ou pral mande m ki sekrè Jennifer Lopez, èske se paske l gen lajan sa k fè l rete jèn, li rete bèl, li rete anfòm? Wi, lajan fè pati de sa, paske lè w gen lajan ou ka pran swen kò w, w ap toujou rete bèl, w ap toujou rete an sante, w ap toujou rete an plèn fòm. Men se pa sèlman lajan ki pèmèt Jennifer Lopez parèt tankou yon jèn fanm nan ventèn li oubyen nan trantèn li. Se paske li menm, dam sa, li fè anpil spò, wi. Jennifer Lopez pase tout tan l prèske nan gym pou li kapab kenbe kò de rèv sa ke li menm li genyen, ke tout fanm, tout fanm ta renmen. Lè yo nan laj sa, nan 54 an, nan swasantèn yo, pou yo toujou rete jèn, pou yo rete bèl. Non sèlman Jennifer Lopez li menm, li fè anpil spò pou l kenbe kò l, e li genyen yon nitrisyonis k ap di l kisa pou li manje pou li kapab rete jèn. Wi, gen anpil bagay ou manje, lè w manje yo, enben, yo ralanti sou pwosesis vyeyisman. W ap toujou rete jèn, w ap toujou rete bèl. Enben, menm jan avèk Jennifer Lopez, manman de pitit, nou sonje ke li fè de pitit pou Marc Anthony, se marasa ke l fè. Li pa retounen ansent ankò. Ou wè jan vant li plat, tankou se moun ki pa t janm ansent, se pa t moun ki te janm fè pitit. Enben, Jennifer Lopez li menm, li genyen de gran timoun, li marye avèk Ben Affleck. Moun sa yo arive marye sou 20 tan. Yo te gen yon relasyon, yo kite, yo fè 20 tan separe, enben, sou 20 tan, yo tounen marye. Enben, moun pa w la, moun w ap chèche a, li gen dwa te nan men w deja. Pou yon rezon ou pou yon lòt, li ale, men pa dekouraje, paske Jennifer Lopez retounen jwenn vrè amou li aprè.